Bonjour, bonsoir, sa di, sa cho, nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou. N ap di w mèsi a ou menm ki pran le tan, ki pran le swen, ki gade ti videyo nou, ki like, ki pataje li, ki pase abòne ansanm avèk nou, ki pataje li bay zanmi, fanmi nou. N ap di w yon gran mèsi avèk nou tout. Nou renmen nou e n ap toujou gon lanmou Stacy pou nou. E toujou rete konekte ansanm avèk nou pou nou ka toujou fè ti videyo pou ou menm kòmsi ki gon bagay k ap travèse w nan yon relasyon, ki bezwen yon ti konsèy, pa ezite ekri nou, nou la pou nou reponn ou, pou nou sipòte nou nan tout bagay. Jodi a, nou vin avèk yon videyo pou nou. Videyo jodi a, se ke se yon konsèy yon moun te mande m sou yon bagay k ap pase l. M ap di w rete branche, nou pral pale nou de ki pwoblèm moun nan genyen e nou pral pote yon ti konsèy pou ou ti cheri. Rete branche, n ap vini. Ok zanmi m yo, jodi a videyo ke n ap pote pou ou a se ke se yon demwazèl ki ekri mwen. Kisa li di m? Li di m konsa ke li avèk yon jenòm, yo gen 5 an ansanm, e yo ansanm, yo ansanm lontan. Kounye la jenòm nan ekri li, li di l konsa ke relasyon an ap kanpe la, jis li p ap ka kontinye ansanm avèk li ankò. Li bay vag. Li di m konsa, kisa pou fè nan ka sa a? Li, ti gason an pa di l kisa l fè, kijan li ye, kisa l fè, pou ki koz ke li mande pou l kite relasyon an. But li di m, li santi li vrèman dezespere, l ap kriye maten, midi e swa, paske ti gason an pa janm di l anyen, sè ke ti gason an di l konsa ke relasyon li menm avè l la fini. Kisa pou fè nan ka sa a? Èske li mèt bay vag ou pa? Oubyen ke kisa pou fè si se yon antant pou chèche ak kot paran tou sa? Li mande m kisa pou fè. Nou prale. Kisa nou ka di nan ka sa timoun? Si nou ka di yon bagay, pa ezite kite yon konsèy pou li, kite yon ti memo pou li anba videyo a pou konnen kisa pou fè. Bon, pou mwen menm, kòm se mwen li te mande kisa pou fè, m pral di w baby, kisa ou ka fè. Bon, m pa konnen si sa m pral di w yo, si w ap dakò pou fè yo oubyen si w p ap dakò, nou prale. Si w avèk yon moun ou gen 5 an avè l, 5 an, sè ke nou youn konn lòt, nou youn kòmsi gen yon seri de bagay nou konnen, nou just si nou fè 5 an sè ke te gon lanmou, te gon bagay ke nou te jere relasyon an, te konn gen ti fache, men nou te jere si nou ta rive gen 5 an ansanm, nou te jere l. Si moun nan vini kote w li di w konsa ke nou p ap ka kontinye, li jis di w n ap bay vag, kisa w fè? Moun pa kwè kòmsi moun nan te ka rete konsa jis pou l di w li bay vag san pa gen anyen kòmsi ki lakoz, san ke kòmsi pa gon bagay ki pase dwòl nan relasyon an. Premye sa pou w di tèt ou, kisa ou fè ki pa sa? Dezyèm bagay ankò, fòk ou chèche konnen kisa k ap pase de kote pa l ki fè ke li vin di w konsa ke l ap bay vag nan relasyon an. Fòk ou konn sa. Sa ka rive ke se yon bagay ou fè moun nan, men si w fè l yon bagay tou, li gen dwa jis kòmsi li gen dwa di w ke cheri ou konnen gen tèl bagay, tèl bagay ki fèt, gen tèl bagay, tèl bagay ki repete. Mwen, m ap pran yon desizyon, desizyon mwen, m p ap ka rete ansanm avèk ou, m ap bay vag. Si se yon bagay ki vrèman dwòl ke kòmsi nou pa ka retranche, ni fanmi tou pa ka retranche l, moun nan deside pou l fè sa. Si li pa di w anyen, tout sa w mande l, li pa janm di w anyen, sèlman li di w konsa ke nou p ap ka kontinye. Kounye a, al egzamine tèt ou, si kòmsi pa t gen yon bagay ke li te konn ap pale w kòmsi anpil pou li, pa t gen yon bagay kòmsi li te konn ap toujou reprimande ou, ou toujou kontinye ap fè. Dèfwa tou gen de seri de bagay moun nan konn ap pede di nou pa fè, pa fè, nou just ap fè, moun nan rive nan yon pwen ke li about, li just lase, li lage. Al gade si pa gen yon atitid ki toujou ap repete, ke yon bagay ke li pa t renmen ki toujou ap repete. Al gade sa. Dezyèm bagay pou al gade tou, ale kòmsi si gen ou gen yon zanmi ki zanmi w, ou gen yon fanmi tou ke nou alèz, si nou fè tout tan sa, ou gen yon fanmi ke kanmenm ke nou alèz tou. Sa ka rive ke li jwenn yon dènye grenn, ke kòmsi li jwenn yon dènye moun la, li wè kòmsi ki vrèman tou pare, kòmsi li wè tout tan sa yo, li jwenn yon moun kòmsi ki ka mache pi rapid, l al pran. Al gade pou wè si se pa sa ki rive. Ti boubou, ou pa ka kouri kòmsi di kòmsi kisa pou fè, si w prale, si w ap dakò. Fòk ou al chèche konnen tout bagay sa yo. E anplis tou, sa ka rive ke ou, pandan w ap fè de seri de bagay, moun nan jis chwazi pa pale, kounye la li di konsa, but m ap di manzè m bay vag pou mwen. Al chèche konnen kòmsi kisa w te konn ap fè ki pa sa. Lè fin just toujou rele moun nan, fè moun nan pale ansanm avèk ou, rele l, mande l, paske se dyalòg li ye. Fòk ou al kote l, chita lakay li, al lakay li, al nan yon lye pou di cheri kisa m fè, kisa k pa sa, pou moun nan pale ba ou, si se yon bagay ou fè ki pa bon pou moun nan di w. Eseye rele l, pale ansanm avèk li, pa kouri kòmsi ou menm tou ou gentan kouri al pran lòt desizyon pou pran yon moun, tou sa. Se ke si l ka deside pou l di w ke li bay vag nan yon relasyon ki gen 5 an, se ke gon bagay ki wrong, gon bagay ki grav ki pase kanmenm. Si se pa sa, si se kòmsi just li jwenn yon moun pou l ale pi rapid, chèche konnen, chèche konnen, chèche konnen si se yon moun li jwenn tou, men chèche konnen tou si erè la pa sòti kote pa w. Dèfwa kòmsi nou konn kòmsi just nou ansanm avèk moun nan, nou just kòmsi nou gen anpil tan, kòmsi n ap tann maryaj, n ap tann fiyansay tou sa, gen de seri de atitid nou bliye, epi nou gen de respè tou nou pa genyen pou lòt la, nou toujou ap fè de seri de bagay, moun nan gen dwa jis kòmsi about avèk yon tèl atitid, li jis di l ap bay vag. Chèche konnen si pwoblèm nan e pa nan ou li ye avan, e kòmsi reflechi tout ti bagay, ti bagay konn ap pase antre nou, ti bagay sa yo, just reflechi pou wè si ou pa t fè yon bagay konsa ke li pa t renmen, pou w al kote l pou di cheri sa k ap pase. E anplis m pa konnen si kòmsi moun nan tou ta la tou, si ou ta la anba videyo a kòmsi ou abòne avèk chanèl la tou, m ap di w, si gon bagay ki pase, e relasyon se dyalòg li ye, si yon bagay ki pase ou pa renmen, oubyen gon atitid k ap pede repete, repete ke ou pa renmen, just mete moun nan alèz, di cheri men tèl bagay, men tèl bagay ke m pale w pou li, e chak jou, ou toujou la, w ap fè l, w ap fè l, w ap fè l, m rive nan yon moman ke mwen about, m p ap ka kontinye ankò, mete l klè, just pou pa pede doute, just mete l klè, pou l konnen ke men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay ke w ap, l ap fè w, ke w pa renmen, w bay vag. Demen si Dye ve tou, lè l rive, lè l al antame yon lòt relasyon, kòmsi pou l pa pede fè moun li pral genyen an soufri de sa. Just mete chita, pale ansanm avèk li, paske relasyon se dyalòg. Bon, ou menm pou demwazèl, just eseye toujou ekri, toujou pale ansanm avèk li, fè l konnen ke ou renmen l anpil, kòm ou di ou renmen l, fè l konnen sa, toujou pale ansanm avèk li, si se emosyon kòmsi l ap degaje, li di w yon bagay pa emosyon, just, ou gen dwa kòmsi se yon bagay ou fè l, li konn toujou ap pede pale de li, but li just rete li chwazi di w bagay la konsa, just toujou pale ansanm avèk li, kòm ou di ou gen 2 mwa, ou gen 2 mwa kòmsi nou pa pale, nou pa gen relasyon kòmsi fi a gason, relasyon mennaj, toujou ekri, toujou mande kòman l ye, toujou pale, paske bagay la ka soti bò kote pa w. E ou menm tou pandan ke w ap rale l, w ap pale ansanm avèk li, w ap rale l vini, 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 konnen tou konn kisa k ap pase bò kote pa l tou. Konsa tou gen dwa gon bagay k ap pase bò kote pa l, gen dwa se yon moun ke li jwenn, kòmsi li just wè kòmsi l ap rive pi vit li ba w vag, ou menm tou fòk ou chèche konnen, chèche konnen ki sa k ap pase, si se yon moun li jwenn tou, pa rete kouche kòmsi pou just moun nan chwazi di w li ale, ale. Alò kòmanse yon lòt relasyon la li pa fasil cheri, al jwenn yon moun la, li pa fasil ditou, ditou, ditou. Sa ou genyen nan men w se li k pa w. Al rekòmanse yon relasyon a zewo la li pa fasil. Al jwenn yon bon moun kòmsi ki gentan abitye ansanm avèk ou, ki konn tout defo w, ki konn tout kalite w, li pa fasil cheri. Toujou eseye pale avèk moun nan, pandan w ap pale ansanm avèk li, toujou ekri, menm ke l pa reponn ou, just toujou ekri mande l kòman l ye, mande l kisa l fè, si l manje, li vle reponn, li reponn, li pa vle tou, toujou eseye, toujou kite yon tèks pou li, menm ke w ap fè l chak jou, chak 2 jou, fè l. Pandan w ap fè sa tou, eseye tou ou menm pou w chèche konnen kisa k ap pase bò kote pa l, si e pa yon lòt moun ke li genyen, Toujou eseye jwenn yon fanmi, yon zanmi ke ou atache ansanm avèk li pou konnen sa k ap pase. Paske li pa t ap janm ka chwazi yon jou pou di w ke l ap bay vag, etan ke nou gen 5 an, si gon bagay, si pa gon bagay ki wrong ki pase nan relasyon an. Chèche pale avèk moun nan, pa kòmsi rete sou, kon di moun yo, sou wozèt ou, jis di moun nan di w l ale, ok, babay, kòmsi an mòd ou pa bezwen, ou jis ap soufri an silans, ou pa chèche konnen anyen k ap pase. Pa fè sa. Toujou ekri moun nan, an menm tan w ap ekri l, menm ke l pa reponn ou, fè sa 2 jou, 3 jou pa semèn ou just ou fè sa, epi tou, chèche jwenn yon zanmi l, yon fanmi ke ou alèz ansanm avèk li, pou esplike l ka a, oubyen tou pa di l anyen tou, jis kòmsi di l men tèl bagay pase, men tèl pa bagay, men pou jwenn yon ti soupson ou konnen. Ayisyen p ap sere w manje, li p ap sere w pawòl, si se yon bagay wrong k ap pase, w ap jwenn yon moun kanmenm nan fanmi an oubyen yon zanmi ki ka lage yon ti bagay, kache yon ti bagay ba ou. Yep, e sa pou fè wi, men jis pa chita pou di konsa ke ou te ansanm avèk li, jis moun nan chwazi ba w vag, li chwazi kite w but ou bagay, men ou te renmen l, ou te santi w byen, ou rete ap soufri an silans san w pa fè okenn kòmsi sakrifis tou pou konnen poukisa moun nan di w sa. Fòk ou eseye paske nou youn bezwen lòt. M di w sa, moun nan se yon moun li gen dwa kòmsi konn ap pede pale, pale, pale pou yon bagay. Ou toujou ap fè l, moun nan gen dwa jis rete di w li fini. Gen moun ki pa renmen pale. Men ou menm tou eseye konnen kisa w fè l, kisa ki pa bon, pandan tan tou w ap bagay li, se pa kesyon de sanwont sa rele, li bezwen w ou bezwen l. Si moun nan chwazi di yon bagay, se ke gon bagay ki pase, ou menm tou fòk ou mete l nan pozisyon, pa rete avèk gwo kòlè pou di w ou p ap sesi ou p ap sela, moun nan ale l ale. Jwenn yon lòt moun la cheri li pa fasil tande. Tout bon yo, yo nan men mèt yo deja. Jwenn yon moun la li pa fasil. Konsa tou gen de seri de moun pandan w ap kriye la gon lòt moun k ap kriye ki fè yon lòt mal. Men jis lè de bon rankontre, li konn pa mache paske nou toulè de pè lòt, nou toulè de kòmsi pè pou nou pa kòmsi jwenn sa nou te rankontre nan relasyon an. Jwenn yon moun cheri, li pa fasil. Pale avèk moun nan, ekri l, jwenn yon fanmi l, yon zanmi l pou konnen sa k ap pase, jis pou tounen avèk mennaj ou paske 5 an pa 5 jou, li pa 5 mwa, li pa 5 semèn, pou degaje tounen avèk bebe nou pou nou avanse vè lavan. Se konsèy sa m te ka ba ou chouchou, pale ansanm avèk li, toujou ekri l, jwenn yon moun ke ou konnen li alèz ansanm avèk li, yon zanmi l pou konnen sa k ap pase ki fè li di w yon bagay konsa, pou w jwenn solisyon pou tounen a mennaj ou. Fè sa m di w la w ap wè ki rezilta l ap pote, si se yon moun ke li gen bò kote tou pou li jwenn, w a konnen kisa pou fè tou. Konsa tou si se yon lòt bagay ki pase m konnen ke n ap antann nou pou nou, pou relasyon an ka ale vè lavan. Se tout sa m gen pou m te di w cheri. Al fè sa yo, w a ban m rezilta. Si nou tounen, m ap byen kontan tou. Si se yon lòt bagay ki pase tou, aranje vi ou, lavi pa fini, w ap jwenn yon moun, ou jèn. Dakò? Se tout sa m te gen pou m te di nou. Mwen swete ou gade videyo a spesyalman pou ou menm fè l la, pran le tan, pran le swen pou tande sa m di w la. E fanatik mwen yo, si nou gon bagay ke n ap di, just ekri li anba, li menm lè l ap li li pou l ka wè comment nou, di l kisa pou l fè pou li, kòm li di m ke li renmen moun nan, pou l ka sove relasyon an. Dakò cheri, pa bliye, toujou abòne, fè zanmi w abòne, ou menm ki fèk vini, si w fèk ateri sou chanèl la, ou sou chanèl Stacy ti fanm linèt la, w ap jwenn diferan videyo, nou la pou nou ba w konsèy, pou nou pote bon bagay pou ou lakay ou, vin nou divèti nou, vin nou bay ti blag ansanm, ke pou chanèl nou an ale vè lavan, se tout sa m te gen pou m te di nou. Mwen ale, konnen ke Stacy love nou anpil, anpil, anpil. M swete ke ou te tande yon lòt moun tou ki nan relasyon tou, but li toujou bon pou ou, pou pale a mennaj ou, tout sa, tout sa k ap pase, menm si moun nan pa sou pale, dèfwa moun nan konn pa sou pale, men just toujou ting ting li, pou konnen sa k ap pase, pou ka viv pi byen tou. Swete nou te enjoy ti videyo sa. M ap di nou, dezole, m ap di nou, Stacy ale, n ap tann yon lòt videyo. Bisous ma chérie. Mwa.